Bon, kòm ou konnen, m gen plizyè pwojè enpòtan ansanm avè w pou m fè. Bon, m gen yon bann bagay serye la. Nou gen plan pou n marye menm. Ou wè la, jodi a m pran lari ansanm avè w pou m ka montre w kay fanmi m yo. Ou wè la, sa se, ou wè la, sa se devan baryè yonn nan yo la. Sa e kay frè m, nou pral rantre. Oke? N ale. Oke. Fo, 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 m nan kay la, m nan kay la. Oh, sa k ap fèt, freo? Sa ki la, frè m, frè m? M pa wè w non, apa. Ah, monchè, vini non. M mache a fi a la. Oh, yo, frè m, frè m, men fi a, papa, men, men. Gade yon tenten, mesye! Men, men, ah, ou mechan, ou mechan. Ou pa janm, alò, e ki fanm nan lontan, wi, men. Ah, monchè, chita, chita. Oh, ou pa bo fi a, monchè. Ah, monchè, pa fè m bagay sa. Oh. Ah, oh, oh. Ah, monchè. Cheri, men frè m, Jamesley. Jamesley se Choumi, mennaj mwen. Oh, anchante, Choumi. Yo, frero, sa e fi a mèt la, m pase prezante w li la. Men m gen yon bagay ijan m pral jere la. Men m ap retounen, m ap kite w fè prezantasyon ansanm avè l. Ok, m ap vini, frè m. Ah, ok, pa gen pwoblèm non, frero, pa gen pwoblèm non. Ok, m ap vini, m ap vini, frero. Ok, ok. Oh, ban m chita bò kote w, sista. Dakò. Bèl anpil wi, sista. Mèsi, frè m. Ou konnen gen seri de chans m pa jwenn, gen seri de chans m pa jwenn e freo, e gen yon bèl moun nan vil, bon, e gen yon bèl moun nan vil, bon mwen menm m gen gwosè kay sa, m pa gen pyès moun, wi m selibatè, e mwen menm m gen kòb sou akawont mwen. Sista m pap baw manti, si e pat frè m nan ki t ansanm avè w, nan yon w tap ye. Ou pa serye? Ou serye, imajine w e. Pou le moman m a la recherche yon moun, yon bèl moun tankou w, si m te gen yon bèl moun konsa nan vi m, m panse m t ap ere anpil. E vre? Wi. E di w anvi nan plas pa w la la? Bon, m pa vrèman di sa non, si m jwenn li, m p ap ezite. Bon, epi w gen tout kòb sa ou pa gen fi, sa k fè w pa gen fi? Ou gen yon defo? Tankou m pa gen chans nan lanmou paske chak moun m gen yo toujou brize kè m. E m pa wè sa yon pwoblèm tankou si tankou ou menm mwen renmen ansanm avè w nou nan yon relasyon menm si frè nou pa konnen imajine w frè m nan e sou kont mwen li ye la e lakay mwen e lakay mwen ye ou konprann misye menm lè l bezwen al nan kou kote l ale yo se mwen k ba misye kòb pou l met nan pòch li. Ah bon? Men sa pa ka enpeche tankou si m avè w si nou bezwen gen relasyon pou nou genyen l. Lè m se pa m gen kòb men pafwa m konn ap soufri grangou. Lè m mande l yon bagay li pa menm ka ban mwen l men m ap pran anpil tan bagay sa yo. Men m pa gen pwoblèm men yon sèl kondisyon pou l konnen. Pa gen pwoblèm paske se nou 2 k ap konn afè nou paske gen yon moun ki la pa gen pyès moun ki la ale di si w pa di l m pa di l li p ap konnen. E n ap fè ti relasyon nou. Mwen m ba w garanti w ap erez anpil. Paske mwen menm depi m renmen yon moun, menm si tankou m pa vrèman nan yon relasyon, m prè pou m depanse pou ou. Ou konnen m apresye w anpil. E kòm frè a pral vini la e m pral ale, m pral rive. Bon, lè l vini, m panse ke aprè sa w pral lakay w la. M prale. M dakò pou nou gen relasyon antre nou, men sekrè wi sèlman. Ou byen di sa? Ou konnen w fè kè m kontan anpil. Ok. Fo, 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 fo. Sa k ap fèt menm? M retounen wi. M tounen, m tounen wi la. Bon, m te kite w t ap pale avè sista a, m pa konnen kisa nou pale. Wi la, avanse, ban m fè yon ti chita. Bon. Bon, m vini la, m pa konnen kisa n t ap pale, kòm ou fè konesans avèk sista a, m pa konnen èske l di w konbyen tan nou genyen, pwojè nou yo, ou pa konprann mwen non, m pa konnen. Bon, cheri nou pral ale wi la. Freo, bon freo sensèman, freo m pap baw manti, lè w te vin ansanm avèk demwazèl la la, m panse ke se te yon moun m te ka di ki pi seryèz ke sa. Paske manzè plis materyalis. Li pap ret ansanm avè w vre. M pap baw manti ou pa gen madanm. Kòman m pap ret avè l la? Kòman m mate, m pa konprann sa w ap di a. Silans mwen, silans mwen. Kòman l pa gen madanm nan? Se pa ou k t ap mande m fanm epi lè w fin w ap di l pa gen madanm nan. Eyy talè, kanpe mwen, chita la. Kòman pou m chita? L ap di w bann bagay se pa menm verite m w ap di m pou m chita. Kòman l pa verite a? Li pa verite, pa ou t ap fè m bann bagay ou kay se pou ou gen kòb ou se ou se la. Pa fè m bagay konsa tande ti gason. Ou vle m ba w prèv? Ki prèv ou pral bay la? Bay prèv la, ou gen prèv. Pa fè m Frè, la, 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 m pa kote l la. Pa gen prèv, ki prèv, pa gen prèv vre, Silans mwen sè m, silans. Ah bon? Men sa pa ka enpeche tankou si m avè w si nou bezwen gen relasyon pou nou genyen l. Lè m se pa m gen kòb men pafwa. m konn ap soufri grangou. Lè m mande l yon bagay, li pa menm ka ban mwen menm, ap pran anpil tan bagay sa yo. Men m pa gen pwoblèm, men a yon sèl kondisyon, li pa konnen. Bon. Malerezman, se konsa sa pase. M pa okipe w, w pa menm tande menm se fò w ap annik w ap tande. Woy! Silans mwen. E m t ap tande vokal tout sa k t ap pase, tout sa n t ap di. Pa okipe l, mwen l ap jwe, m jwe avè l tou men e pa vre. Woy, silans mwen m ap pale ansanm avè w, oke sè m. M te gen anpil pwojè ansanm avè w, m te gen plan. E biznis mwen yo se sou non w m ta pral mete yo. La e m te gen pou m marye ansanm avè w. Kounye a w kite fò w kraze relasyon an. Woy, silans mwen m ap pale ansanm avè w. M byen kontan se konsa sa pase, se pa pi devan pou m pa t al pran wont. Ebyen mèsi sè m. M byen kontan, se depi jodi a la relasyon nou an nou met fen nan sa oke.